chèch la. M wè li menm a Bèd yon kote pitit y ap pale. Ou wè jan moun sa yo kole Nabella pitit, m tèlman sezi. Voye pou mwen, voye pou mwen. Non, m pa ka voye l pou ou. Kòman fè w pa voye pou mwen? En en, pa fè sa, en en. Non. Wè m byen ansanm avè w, pa fè sa. Voye bèy la pou mwen. Kòman sa? Pou Ben, Ben toujou ansanm avèk tifi sa toujou? Bon, m pa konn sa ou t ap di, m pa konnen se diskite ou t ap fè, m di w m wè yo. Hi. Hi. How you doing? Ok. Ou anfòm? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi, ban m di w se yon kote m prale anba la, so m t ap pale avèk yon moun nan telefòn mwen epi telefòn mwen dechaj. M pa konnen si w ka ban m minit pou m te ka rele moun nan. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. An pasan menm, bò isit la w rete? Non, m pa ret bò isit la non, m rete yon ti bal la m rete, m pa rete Pòtoprens. Ah ok. Paske m pa vrèman, m pa konn wè moun. Kòm m pa ret bò isit la tou, se kot yon zanmi m soti la epi m ap pase sou bò isit la, m t ap di, m menm pa janm wè yon moun tankou w non. E vre, talè, ban m yon sèk. Wè. Sa vle di ou pa jwenn moun nan? Sanble m pa ka jwenn li non. Mwen konnen li, li pa pran apèl la. Oh, m vrèman dezole pou ou. Se byen domaj wi. Ou m ka eseye ankò? M pa gen pwoblèm, ou ka eseye. Men ou pa ka soti avèk telefòn ou, ki telefòn ou dichaj? I know, but se pa fòt mwen. M te mete li nan chaj. M pa konnen si moun yo ka jwe ladan li. Ok. Fò w prete atansyon avèk sa next time. Damn, li still pa pick up toujou. So, mèsi. De rien. Vrèman saj wi. So, kijan non pa w ye? Non pa m se Berge. Oh, non pa m se Fuji. Fuji, ok. Nice to meet you, Fuji. You too. Bye. N a wè yon lòt fwa? Yeah, n a wè Dakò. yon lòt fwa. Pote w byen. Ok. Te wè de yo t ap pale, li t ap vin fè makak pou tèt Lala. Sa se mennaj li an menm. Mwen al montre Deli yon bagay, kounya m la ki fache toujou. Se chak jou ki leve m ap pale de love. Fè l konprann tout anndan m, fè l wè richès an kòb. Mwen vle sove lanmou l tankou lage Noye. Ou gen bèl timoun sou katye a la wi men. Oh! Monchè, se pou sa menm, vwazen sa ki la, li di monchè menm, mwen monchè, on kwidi. Nèg kraze m ti nonm. Bondye fè m vini avè sa papa men, paske pandan m ap vini la, talè an, sou, bò anba la, epi. Sa k pase? Sa va non, m poze madanm e ou menm kòman w ye? Ah, m pa anfòm menm pitit. Sa genyen menm? M ap panse a Ben anpil, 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 anpil. Ou toujou nan Ben sa toujou pou sa Ben fè w? Ah, ou konnen. Ti nèg la se li te tout mwen, mwen renmen l anpil. So depi lè w fin montre m foto sa, bagay sa boulvèse lespri m anpil, anpil, anpil. Ou bezwen bay tout pwoblèm pou sa. Just pa panse bagay sa. Antouka, so, m ap tounen ansanm avè l kanmenm. Bon, sa w di m la? E, m wè ti dam ap vini byen, byen rèd patnè. Men, just ou konnen, m just wè yo. Epi pandan m fin pase konsa, ti dam nan frape do m. M trè etone menm. M di, men, se telefòn li ki te dichaj, li bezwen rele yon moun li te gen apwentman, m ba yon story konsa menm. On fanm sou katye a? M bwè ti lan. Li ka pase nan zòn nan, m pa kwè sou katye a konsa li rete. Ah, monchè, m pa konnen men. Li pran, telefòn li te menm dichaj menm. Se telefòn moun te prete pou l te fè apèl la. Tout fanm isi a la, mwen panse se de telefòn ki nan men yo. Ya, m ap tounen ansanm Sa pou fè Ben? M renmen l, lanmou pa gen sa, so m ka padone moun nan. Ya. Ou bezwen l toujou? Ah, piti, m ap tounen ansanm avè l, paske m p ap ba Bèj legen sa menm, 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 menm. Ou jwenn moun nan sou menm kabann a zanmi w, ou bezwen l toujou? Ah, monchè, w Gen gason ki fè plis ke sa. M pa t ap bezwen moun konsa nan vi m ankò mwen menm. Ah, pitit, chita. Bon, m ap pale ansanm avè w. Oh, sa w di m lan la, m oblije enève, monchè, pou sa ti gason sa fè w ou vle w al talè, Esther, ou t ap kite ale? Ou t ap kite ale? M pa t ap bezwen l ankò. Antouka, m pa vin pou tout bèy sa. Ban m di w yon bagay. M sa moun k ap fè biznis. Gen lè kèk moun k ap pase. Non, ben, sa men, manzè rèd wi men. Enhen. Manzè rèd anpil papa. Nan rèd la, depi w vin kriye menm jan a Ben. Monchè, m pa t bagay konsa, ou konnen. Mwen, m poze may mwen nèt, m poze may mwen nèt, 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 ou konnen. Mwen te wè sa konsa. Ebyen baz, Ou wè m tèlman poze menm nimewo girl la m pa tcheke menm. Men m pa pou m di w. Ou pa tcheke men nimewo sou telefòn nan, e sa Erickson di w. Non, sa e telefòn. On moun li t ap rele, pa telefòn pa l monchè. On moun li t ap rele men. Epi tou m poze men. Madanm mwen pa, m pa nan bagay sa yo monchè, m gen madanm deja men. Ou konnen. Ou konn sa w ap fè pou mwen? M ap tande w. W ap pale ansanm avèk Bèj. M konnen Bèj se yon bouch pa lala li ye. So tout sa l di w, w ap rele m pou w di m tout. Osijè de, sèlman osijè de Ben. Gèt, ou gate, ou gentan vin nève m la la, m pa nan pale a Bèj ankò mwen menm. Konnen sa w pa ka fè pou mwen. M pa pral nan pale a Bèj, fò m ta sanwont ase pou m ta al nan pale a Bèj ankò. Oh oh. On ti sèvis m mande w, konnen sa w pa ka fè pou mwen. M pa pral nan pale a Bèj ankò. Ou byen ansanm avè m, ou la pou mwen tou epi. Oh, sèl ou m gen, sè m pa pale ansanm avè l, se dayè sè m pa zanmi l. Sè m te fè zen deja ansanm avè l. So, m bezwen konnen sa k ap mennen li menm ansanm avèk Ben ki fè Ben pa rele m ankò. Oh, ou bezwen konnen sa k pase? Ya, m bezwen konnen sa k pase. On bagay ki trè senp. Ebyen ok, m ap rele Bèj pita, m ap mande l kisa k pase, m ap fè l vin kote m. Non, w pa ka fè konsa. W ap pran nan plan pran pòz zanmi w tounen ansanm avè l. Men swa li di koze a vre konsa y ap sou men l, y ap panse m k voye w. Ebyen ok, m ap rele l, m pa konn sa l ap di m. Sa l di m se sou kont ou paske mwen menm fi sa, m konnen w gen pawòl anba bouch. M pa t bezwen nan pale avè l, m pa t ap pale avè l ankò paske Bèj frekan twòp. Ah, m konnen w gen pawòl anba bouch ou, sonje sa mwen paske m p ap kite nèg la ale non. M p ap kite ale, m p ap kite ale. Ou toujou renmen Ben toujou? Ya, m renmen lanmou pa gen sa. Sèl nèg sa ki genyen sou latè? A pitit, e ou, ou gen nèg ou menm? You are my love, you are my queen, you are everything. Kenny, ou sa m ta fè la? M anvi fè yon ti sòti wi. Kay la pès nan pou m ta ale, m te manke rache figi l avan yè. Sa m ta fè la? Ok, m sonje. M pral rele l. Ok man, m pa gen anyen m pral fè la. Fò m fon ti soti la, talè konsa la. Nan moman konfinman sa menm, m pa ka fè anyen serye non. Kès nimewo sa? M pa konnen l non. Alo? Alo? Hey, kòman w ye? M anfòm wi, ou pa wè kiyès non? Non, jiska prezan m pa wè kiyès non. Ah, ou sonje ti dam ou te kwaze ansanm avè l, telefòn li te dichaj epi l te mande w si w ka ba l yon minit sou telefòn pa w la? Oh yeah yeah, m sonje yon bagay konsa wi. Kòman w ye? Yeah, se li menm. M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, m anfòm, m anfòm. Anpalan de sa. M gen lenpresyon w ap poze m tout kesyon kote m jwenn nimewo a, pa vre? Yeah, se kesyon sa m pral poze w la. M te mande w kèk kote w jwenn nimewo m pa, paske m pa raple te gen yon echanj nimewo ki te fèt. Non, pa t gen non. Ou sonje lè m te retounen reseye rele moun nan ankò a, se pa, m pa t jwenn moun nan, but m te retounen resone nimewo pa m nan epi m te ka jwenn nimewo w. Oh, you're smart. Non, si w te bezwen nimewo a m t ap ba ou l, pa t oblije fè tout sa, but it's okay, it's okay, it's fine. So, ou konnen, jodi a se weekend li ye, m pa konnen kisa w ap fè. So, m ta renmen rankontre ansanm avè w ankò. Rankontre avè m, sa pa pwoblèm non, pou rankontre ansanm avè m nenpòt ki bò. M pa konnen, ou ka ban m adrès ou oubyen, I don't know. Fè l, n ap fè l, n ap fè rankont sa nan yon restoran, yon pak, yon kote. But m pa, lakay lan li pa posib pou kounya. Pa gen pwoblèm pou sa. Ah, pa gen pwoblèm. Bye. Ah, pa gen pwoblèm, mwen renmn sa, bye. Mwen renmn sa. Ok, kounye a m sou kou. Deyou panse li ka vin fè frekan avè m, mwen menm pou m pa jwenn ansanm avè l bak. Se pa bezwen m bezwen mari l la non. M pa bezwen mari l la. Se a Deyou an m bezwen jwenn. Pou m jwenn Deyou an, se pa mari l la pou m pase. Fò m jwenn li kanmenm pou m fè l peye frekan sa l te fè m nan. Kèt mesye. Manzè jwe yon fim ansanm avè m la wi. Manzè mande m nimewo telefòn mwen pou l fè apèl lè fini nimewo m li pran. Antoulèka, kòm li bezwen ansanm avè m, n a kwaze. Yeah. Se chak jou ki leve m ap pale de love. Fè l konprann tout anndan m, fè l wè richès ankò. Mwen vle sove lanmou l tankou lage Noye. Si lanmou sa kraze, wi se lach ke nou ye. You are my love, you are my queen, you my everything. You the one and only. You are my love, you are my queen, you my everything. You the one and only. Ou se sèl fanm mwen konnen ki fè kè m an jwa. Depi mwen bò kote w yo konpare m kou boujwa. Mwen ka di mwen renmen w san m pa respekte okenn lwa. Si lanmou s on fado boo m ap pote. Lavi la.